Wouyy! M pèdi baby timoun m pral jwe a 2 zè. M t ap jwenn chans mwen la, m pèdi chans lan. Pa lage m a 2 zè a non timoun, nou fini non. Timoun e pa fòt mwen konsa m ye. Lè m ap kriye. Lè m ap kriye timoun e konsa m ye. Depi w wè m ap kriye, pa gen anyen ki ka fè m pè. M pa pè fasil. Wouch! Èske m ka monte yon moun la? M poko ka pale a lòt moun. M poko kapab. Gen bagay ou pèdi timoun, ou pa jwenn li fasil non. Ou pa jwenn yon chans de fwa, guys. Se sa m toujou ap di nou. Gad kòman m pèdi jou. Pa menm gen moun la k t ap konsole m. Li t ap bon ti lanmou. Wi, wi, wi. Men sou kiyès m pral apiye Jezi? Ki yon moun ki ka konsole m la Senyè? Oh Jezi, Jezi papi, papi! Oh papi! Timoun kòman papi te rele? Pa t gentan pran non papi. Papi! Papi! E konsa m ye guys, se konsa m ye. Se konsa m ye. Lè m ap kriye, lè m ap kriye, m pa ka konsole. Pèdi papi. M pèdi l, m pèdi l, m pèdi l. Èske pa gon moun anba k ka di m kòman l te rele? Pa di kaka voye cheri, se pa sa pou di. Lè yon moun gon bagay, m pèdi mesye a. M pèdi yon mesye, m pèdi vwayaj la. Humm. Hey bon di m ki. Madam Pozo pou moun TikTok. Oh Bondye. Pèdi papi. Pèdi papi m konnen w pa vle m kriye. Ou derespektan wi. Madam Pozo moun TikTok pa vin desann. Sorry. Mezanmi, mezanmi Bondye. Ah! Konsa m pèdi yon chans. M sezi. Gen moun sou tè a wi. Timoun, nou menm k ap jwe, gen moun sou, gen, anba syèl ble sa n ap gade a gen pawòl wi. Moun Senmak, nou la? Èske m gen moun Senmak nan live la la? M santi m ta met tout moun sa yo anlè pou m wè si m pa jwenn yon moun Senmak. Èske m gon gason Senmak nan live la la? Èske m wè derespektan? Chak moun m pran yo tonbe. Chak moun m pran yo tonbe. Yo genlè te nan live la, nan apèl la lontan. Kisa m ap fè? M ap pran tout moun nèt pou m ka wè. Oh, men papi. Men papi. Èske se te papi? M pa kwè non. Hello? Alo? Wi, alo, ou ka ouvè kamera w? Ya, mwen menm wi. Mwen m pa konn sa w genyen, mwen t ap kriye konsa. Kriye m t ap kriye, kriye m t ap kriye la kote m te pèdi papi. Papi ouvè kamera a. Papi. Sa pase, di m non sa pase, mwen ap kriye konsa. M pa p wè w, mwen m pa wè w. Papi? Sa pase m ap kriye konsa, sa gen? M pa wè w, m gade m pa wè w. Anben, ban m ba w nimewo telefòn mwen, wè si m pa WhatsApp. Ki kote w t ale? M gentan met nimewo a ba ou wi. M mete l, m lage nimewo a ba ou la wi. Kibò, nan live la? Wi. Papi, piga w fè yo pran nimewo a non. Oh mon Dieu. Non, m gentan lage nimewo a ba ou. Ou t al lage l nan inbox mwen? Nimewo pa m nan, nimewo pa m nan, m mete l ba ou. Hein? M voye nimewo m nan ba ou nan live la. Oh Jezi. M pa wè l non. Timoun nou te wè nimewo? Genlè pandan m ap kriye al met nimewo. Nimewo l t al mete wi. M ap touye tèt mwen. Ban m di l pa tèt pou ka. Pa di l pa tèt, mwen pa vle w di l pa tèt papi, pa di l pa tèt. E li mwen k ap pase la? Ale, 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 jis anlè nèt, w ap wè l. An men ok, m ap wè l, m ap wè l. M ale jis anlè, Bondye. Oh, Jezi. Atann. Pa di nimewo a pa tèt? Eh, m gentan genyen l pa tèt. Ok, e 45? Non, pa di l la, pa di l la. M gentan pran l, mwen wè kote w te mete l la, m pran l. Ah, ou gentan pran l? Ehe, m gentan pran l, m ap rele w. Anben, fò ke nou ka pale pou m ka avanse ansanm avèk ou. Wi, an nou avanse cheri, an nou avanse. Sa vle di, si m met nimewo a la, si m di nimewo a de tèt la, y ap pran l? Y ap pran l, y ap rele w, y ap mande w lajan, y ap fè tout bagay sou non mwen wi. Pa bay li. Ki moun? E ka eme? Mwen m se yon nèg ki gen tèt wi. Ou gen tèt? Oh! Ah ben oh. Pito moun yo madanm mwen sèlman. Pito moun yo madanm mwen, si madanm mwen mande mwen kòb, m ap voye ba li. Non, e janm fè bagay. Sa w di? Tande m tande, tande m tande, gen anpil moun k ap pale di wi, yo bezwen kòb, yo bezwen sesi, yo bezwen sela. Non, tande m tande bagay sa yo sou TikTok la menm. Dezyèm bwa. Enhen. Mwen depi lè sa, m pa janm pale avè yo. M pa janm pale avè yo frè mwen. Bon, pou m byen di w, sa m pap kache di w frè m. Paske medam yo visye anpil. Yo visye? Oh! E pa ou menm monchè, e pa ou menm non. Oh, m konnen e pa mwen menm, ou poko konn si m visye. E pa ou menm non, men m konn sa paske ou se yon moun ki poze trankil, ki pa konn nan rele moun mande moun kòb. Ou konprann? Si m wè w, ou santi w grangou, m ka di a, madanm, jan m wè w la, mon pè pale, m se grangou, grangou.